salye w ankò, se Willy Delma. M ta renmen pale w nan ti videyo sa e de yon seri de moun ki panse ke yo menm yo kontwole lavi w. M ap ba w yon egzanp, mwen vini bò isi nan Etazini, e dizon an 90, epi objektif mwen se pou mwen te, kòm jounalis, piske se yon metye ke mwen t ap, dizon, pwofese an Ayiti, donk objektif mwen, mwen di, mwen pa vle sèlman travay pou jounal fransè sèlman. Epi, m t ap travay nan yon jounal ayisyen, bò isi Ozetazini. Epi m kanpe, mwen di, nan kèlke zane, trè byento, m genyen pou m ekri, m gen atik mwen ki pou sòti nan jounal anglè bò isi. Epi te gen yon Ayisyen ki kanpe, epi ki di, monchè, e menm si w te gen 20 tan isi, ou p ap gen posiblite a pou ekri nan jounal ameriken, nan jounal anglè. Epi m gade misye, m di konsa, donk se pa sa Bondye di. Donk sa vle di, mwen di w, mwen genyen pou m ekri e nan jounal anglè kòm yon jounalis editè. Epi, 2 zan aprè, m fin antre nan kolèj, sa vle di mwen kòmanse pibliye nan jounal kolèj la. Sa vle di ekri atik, fè repòtaj, epi ekri atik la an anglè. Epi, 2 ou 3 zan aprè, kounye a mwen kòmanse ekri e ap travay pwofesyonèlman kòm jounalis, repòtè nan lòt jounal anglè nan kominote Queens epi, byen si, nan diferan kontre de Queens la. Ekri, epi anpil moun, kòmsi prensipalman piblikatè jounal la, ap felisite m kòmsi, kòm yon moun ki pa sòti twò lontan nan peyi mwen, yon peyi ki pale fransè, kreyòl, epi kounye a m kapab pibliye nan jounal yo, kòmsi atik mwen ap sòti nan premyè paj, e jan nou di à la une, e nan jounal ameriken yo. Ayisyen an, oudimwens lòm nan panse ke se li menm ki kontwole lavi w, e kòmsi li konnen plis, li konnen w plis ke ou menm ou ta konnen tèt ou. Donk, m vle fè w konnen kòmsi pèsonn moun, se ti mesaj sa m gen nan videyo sa pou pèsonn moun pa gen kontwòl de vi yo. Donk, sa vle di, pouvu ke ou menm ou gen detèminasyon kòmsi pou w rive yon kote, donk ou pa bezwen tande moun k ap pale nan zòrèy ou, ou pa bezwen moun k ap pale agoch, moun k ap pale adwat. On sèl bagay pou mete nan tèt ou, se ke mwen genyen yon detèminasyon, mwen gen yon desizyon, se sa ke mwen akonpli, mwen vle akonpli nan lavi m. Anpil moun kapab vini nan zòrèy ou, di konsa, monchè, bon, fanmi w pa t al nan kolèj, manman w, papa w pa t al nan kolèj, kijan fè ou menm ou pral vini yon moun ki gradye nan kolèj? Manman w ak papa w pa t doktè, kijan fè w ap vin doktè? Manman w, papa w pa t yon gran komèsan, kòmsi ki gen yon antrepriz, kòmsi ki gen anpil siksè, kijan fè w ap vin fè sa? Sa vle di, lòm toujou ap pale nan zòrèy ou yon fason pou dekouraje w, paske yo pa ta vle ou nan menm nivo avèk yo. Oudimwens, paske yo nan yon nivo, nan yon wo nivo, yo panse ke ou menm tou, kòmsi Bondye pa ka fè chemen pou ou, pou ou rive nan degre a. Pa kite pèsonn moun, kèlkanswa fanmi w, kèlkanswa bon zanmi w, ki pou ki ou di konsa, ou p ap janm, ok, swa ou p ap janm posede yon bèl vwati, oubyen ou p ap janm posede, sa vle di yon mezon, ou p ap janm rive nan degre sa. Paske lòm pa konnen e kisa Bondye gen pou ou. Sa vle di, pèsonn moun pa konnen destinasyon w, pèsonn moun pa konnen kisa ki a lorizon e pou ou menm. Ok? So, c'est donc c'est ce message que j'ai pour vous. Et parfois, vous avez, en fait, un objectif dans la vie. Donc, des gens qui sont à droite ou à gauche, ils veulent vous décourager, ils veulent vous faire comprendre que vous ne pouvez pas arriver. Mais dites-leur qu'ils ne sont pas en contrôle. Dites-leur qu'ils ne savent pas votre destinée, qu'ils ne savent pas où Dieu vraiment a planifié pour vous et justement pour. sètadi pou arive a l'objectif que vous avez en tête. Donk se sa ke m te gen pou m di w. Kèlkanswa moun k ap pale nan tèt ou, fè yo konnen ke ou gen objektif, ou gen yon kote pou w ale. Donk sèl moun ki kapab anpeche w rive a, swa tèt ou, paske ou menm ou pa vle kòmsi kenbe kòmsi objektif la, ou di mwens Bondye, si pa egzanp Bondye gen yon lòt plan pou ou. Donk se ti mesaj sa m t ap ba ou. Gen detraktè ki vle dekouraje w, gen detraktè ki vle pale nan zòrèy ou. Donk ou menm, depi w konnen sa w bezwen, donk w ap rive kanmenm. Donk m swete ke si pa egzanp ou t ap dekouraje nan chemen, nan dekouraje nan sa ke w te vle antreprann lan, donk w ap kontinye, ok, w ap kontinye because they don't know what God has in store for you. Se te Willy Delma e chanèl nou se The Willy Delma Channel sou YouTube. Pa bliye souskri afin ke ou kapab jwenn e tout videyo ke nou gen ap pwodui pou ou menm. Mèsi dèske w t ap tande. Au revoir.